Le Mojo Show vin jwenn nou jodi a gras ak sipò Cap Lamandou Lotel ki tabli nan vil Jakmèl ak Villa Théodore ki chita nan mitan Pòtoprens nan katye Debussy. Si w al Jakmèl oswa ou Pòtoprens pou vakans oswa pou biznis, epi ou vle desann nan yon lotèl kote ou alèz kon mèt Blèz, sèl chwa w se Cap Lamandou nan Jakmèl ak Villa Théodore nan Debussy. Ou ka kontakte yo dirèkteman sou sit wèb yo, caplamandou.com oswa villatheodore.com. Le Mojo Show vle remèsye John Laguerre ki se yon sipòtè fidèl show a. John Laguerre se yon pwofesyonèl ki ka reponn a tout bezwen finansye nou tankou asirans sante e asirans lavi. Pa kite se lè malè rive pou n di si n te konnen. Kontakte John Laguerre nan 347 204 58 61. 347 204 58 61. Men antretan, nou vle temwaye jwa nou, nou vle temwaye kontantman nou. E ke nou retounen sou platfòm nan la aprèmidi an. Aprè yon absans e lontan. E m te reyèlman manke Mojo a, m pa konnen si nou menm nou te manke m. Jodi a ankò, se yon plezi pou nou retwouve moun yo. Donk, pou nou pale de anpil bagay, non sèlman ki konsène peyi Dayiti dirèkteman, men lè Ayisyen k ap viv nan dyaspora. Bien sûr, bien sûr. E dimanch dènye, se te fèt dè pè isi Ozetazini. E jodi a se fèt dè pè an Ayiti. Jodi a se fèt dè pè an Ayiti. E nou vle pwofite de tan sa pou nou kapab di joyeuse fête des pères, bonne fête des pères a tout papa yo. E la majorite du tan, papa yo toujou gen tandans a fè jalouzi, paske yo panse ke manman yo jwenn plis atansyon ke yo. Wè, e se kòmsi nou gade yo kòm des êtres secondaires dans le foyer, se pa sa, okontrè, nou kwè se yo menm ki sanse otè de tout sa k pase nan fwaye an, la majorite du tan. E san papa, pa gen manman, san manman, pa gen papa. E nou vle di yo tout mèsi pou kontribisyon yo, sitou papa yo ki pran wòl yo, ki pran responsablite yo an chaj, ki respekte angajman yo, paske n ap viv nan yon sosyete ki toutafè monoparantal, kote ke la majorite de fwaye, de mezon, nou wè se fanm ki ap pote tout chaj la pou kont yo, epi mesye yo disparèt. Mesye yo di la douceur est à nous deux, la douleur, epi medam yo di la douceur est à nous deux, la douleur est à moi seule. Epi fanm nan ap pote les douleurs de l'enfantement pou kont li, epi mesye an disparèt. Li annik fin lage, li fin fè gòl lan, l ale, l mete van nan vwal li. Men, il faut le dire, nan tout règ gen eksepsyon, gen papa nan jounen jodi an ki konnen devwa yo, ki ranpli devwa yo, ki la pou pitit yo, ki la k ap fè edikasyon pitit yo, ki kontribye enòmeman, e nou pa bezwen ale twò lwen pou nou jwenn papa sa yo. E nou genyen Johnny Celestin ke m kapab idantifye kòm yon sipè papa, kote ke Johnny gen yon pitit fi ki tèt koupe avèk Johnny. La seule chose ki diferansye yo, se ke li gen long cheve ki bat li sou do, Johnny pa gen cheve. Epi bon, ou kapab wè li menm li pran Johnny tèt kale. Johnny tèt kale, li menm li nan lòt pati politik. Ah, non, se pa pati politik nou t ap pale. M ap di w, tande. M ap chèche kont, m ap chèche kont. M fèk tounen nan kay lan pou m ap chèche kont. Kite m pa chèche kont paske li twò to, li twò to pou n ap chèche kont. Men kanmenm, ah, men Johnny te la. Johnny parèt atan, li pa t gentan tande sa m sot di an. So, li p ap gentan. Erezman, erezman Johnny pa t tande. Ankò mye, li pa t tande epi l sou mute. Li pa t tande epi l sou mute. So, wi. So, m ap swiv nou, m pa tande, m tande tout bagay. M tande tout bagay, m ap swiv nou. Wi. Alò, m t ap di kijan Jenna sanble tèt koupe avèk ou, Johnny. Wi, wi. Epi ou tou pase pran mwa la avèk mwen menm, nan lavalas la. Rete, rete. Bon, bon, nou te jis fè yon ti parantèz tou piti nou te ouvè pou nou te di jan l gen bèl, trè, trè, trè bèl cheve, menm jan a papa l. Lè papa l te gen cheve. Ah, ok, trè byen. Mèsi bokou, m apresye sa. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Bonswa. Bon, nou anfòm. Ankò mye, e n kontan, Gelin kapab di w sa, semèn sa a, nou pa t, bagay ki rele vwa, nou pa t posede sa ditou, e se te rèv mwen, m tèlman te manke Mojo, m di, wo, Bondye, tanpri, fè m gen vwa m bak, de tèl sòt ke dimanch aprè midi, pou m ka retounen nan Mojo an bòn e di fòm. E antre yè e maten an, de tanzantan l ap ban m ti ratman, ou konprann, l ap ban m ti ratman, men kanmenm, e nou la, nou kontan, e nou kontan wè Gelin tou, paske e tout semèn nan son sèl lapèn nou genyen, se ke nou pa ka kominike paske pa gen vwa, men kanmenm nou kontan nou la aprèmidi an, Johnny. M ap pwofite de sa pou m kapab di w joyeuse fête des pères, bòn fèt papa, super papa, ankò yon fwa. E m ap pwofite remèsye w tou, Johnny, pou sipò ke w te ban mwen moralman, ou te sipòte m pa prezans ou, e tout fason posib e imajinab, pa konsèy ou. Ou te menm pran lari ansanm avèk nou pou dènye, e sa fè pati de sa ke nou fè osi. M panse gon ti pwoblèm nan son an, Doktè Monalisa, m pa konnen. Se du kote d'Haïti, wi la. M pa konnen si se ou menm oubyen si se Gelin, men gon ti pwoblèm nan son an ki ap. Èske nou tande m byen? M pa konnen si. Ah, la, li fè mye, li fè mye. Ok, li chanje, li chanje. E mwen menm? M pa konnen. Ou kwè se bò kote pa m, m pa kwè se kote m nan non la. M panse Johnny di se ok mentnan. Ann ale non. Ça va mieux? Wi, vas-y, ann ale. Wi, alò, m te jis vle pwofite de tan pou m te kapab remèsye ou pou sipò ke w te ban mwen pandan peryòd eleksyon an, pa konsèy ou, pa prezans ou, sitou pou make nou dimanch e samdi dènye, e nou te du kote de Cadman Plaza, e ou te vini, vin bay sipò ou, e ou te fè yon plonje nan Bwouklin nan pi fon toujou kote nou te pase yon bon ti moman agreyab ansanm avèk Vanessa Joseph ki te vini avèk yon kokennchenn delegasyon avèk Neon, ebyen ki te reyèlman e santi li rekonesan pou moman sa ke n te pase ansanm. Alò m pwofite le tan nan non kandida a tou pou m kapab di w yon gran mèsi, paske nou konnen tan se yon bagay ki trè presye. Lè yon moun kite fanmi ni nan yon wikenn kote ke w t ap selebre papa lakay ou, ou wè fanmi lan te anvi avèk ou, men ou te pran tan sa a pou te vin pase ansanm avèk nou. O non de tout staff nan kanpay la, n ap di w yon gran mèsi pou sa. Men mèsi anpil, mèsi anpil. E m te byen kontan. Se pa ti nouvo pou ou menm, Johnny, se yon bagay ou toujou fè, ou toujou, ou t ap viv an Ayiti, nou raple nou, gen eleksyon nan Florid, ou peye tikè davyon nan pòch ou, ou plonje an Florid pou al bay sipò. So, se pa la pou la premyè fwa ou fè sa. Mwen menm, m abitye temwen kote ke w ap fè jan de bagay sa yo. Ou toujou la pou sipòte. E se pa lè Johnny pa la pou moun ap di, men kisa Johnny te konn fè. M pwofite pou nou kapab di w mèsi pou angajman kontini, paske se yon bagay ou fè de manyè kontini. Se pa mòde lage, men se yon travay ou fè avèk anpil fòs, avèk anpil, e nou kapab di, ou fè l avèk tout kè w. Se pa pou jis pou enpresyone, se pa pou fè vwa. Mèsi kanmenm. Ou menm tou, m panse ke kominote a gon gwo kokennchenn remèsiman pou yo ba ou pa rapò a, alò, m di kominote a, espesifikman, m pa di kandida yo, paske kandida yo pral fè yon travay pou reprezante kominote a. E donk, kominote a trè e vle remèsye w, e mwen ap remèsye w nan non tout kominote a, pa rapò a travay ke w te fè, jan w te akonpanye jij lan, ki m konnen ke li pral fè yon kokennchenn travay, ki pral reprezante nou avèk anpil fyète. E donk, e m konnen ke gen anpil lòt kandida ke nou te bay bourad ansanm, se te tout yon ekip ki t al ansanm, e vrèman, e anpil fyète, tout ekip NEAN nan ki te monte soti an Florid vin New York pou vin pote kole avèk kamarad yo pa bò isit. E gon sètèn solidarite ki degaje, ki ekstrèmeman enpòtan, e mwen remèsye w pou travay sa a ke w te fè nan mitan gwoup sa a pou te akonpanye kandida yo. Donk, sur ce, m ap repase kòn nan ba ou, men m panse ke se vrèman trè lwab e le fèt ke ou kontinye e pote kole avèk de kandida ayisyen, ayisyèn ki pral pote drapo a, ki pral reprezante kominote ayisyèn nan e avèk anpil fyète. E donk, mèsi anpil, Doktè Monalisa. Bon, mèsi, bon, mèsi kanmenm. Kòm nou di, se Se kòm yon devwa, se pa yon bagay nou fè pou yon kote ke n ap atann a yon reward oubyen yon bagay kèlkonk an retou, men kanmenm nou fè l pou kreye sa nou rele yon legacy nan kominote a, kote ke toutan n ap di l'union fait la force, epi n ap goumen, gen moun ki kontinye ap goumen toujou yonn kont lòt, sa pa vle wè sa, sa ap chèche yon jan pou l bòykote sa. Nou menm, nou menm ki konnen mye, nou vle fè mye. E nou vle pratike sa n ap di nan bouch, nou vle pratike l an aksyon, nou vle mete tout an aksyon. Alò nou dwe di, nou dwe souliye ke jij Paul pa t genyen eleksyon an, se byen malere, men kanmenm, e nou gen Farah Louis nan 45èm distrik lan, ki ganyan nan eleksyon sa a, nou kapab di. E sou pe nou pral gen envite nou pou jounen jodi an, ki se prezidan NION nan, mesye Alix, vis majistra Alix Desulmé, ki pral rejwenn nou kote ke nou pral pale de bay kèlke feedback, fè yon ti refleksyon sou kijan jounen eleksyon an te pase e jis avan menm eleksyon yo, kijan preparasyon yo te ye, kijan kolaborasyon ki egziste nan mitan nou, ki enpòtans ke sa genyen nan jounen jodi a. Alò, jis avan, m panse ke li enpòtan pou nou kapab konnen kisa k ap pase lakay tou. E n ap remèt kò n nan bay Gelin pou les dernières informations de peyi Dayiti. Gelin? Voilà. Merci, Docteur Ferrari. Merci, Johnny. E se avèk anpil plezi nou retwouve nou ankò, nou retwouve tout zanmi Mojo yo ankò jodi a pou nou pale de aktyalite a nan peyi Dayiti. E dabò, n ap soulinye, n ap kòmanse pou nou di, depi mardi premye jen, gen yon gwo, gwo, gwo tansyon k ap pase nan peyi, ki ap evolye nan peyi sa. E tansyon sa lakoz gen anpil dega ki fèt. Men avan, n ap raple ke te genyen an kesyon referandòm nan, ki te sipoze fèt jodi dimanch la egzakteman. Men opozisyon an te tèlman mete anpil presyon, e ou te gen BINUH, OEA, ou te gen yon bann diplomat nan Core Group ki te di referandòm nan pa patisipatif, li pa transparan, li pa enklizif. E ou ta pral jwenn ke malgre tout mezi te gentan pran, te gentan gen de materyèl ki t ap achte pou referandòm nan. Malerezman, alò, m pa konnen si, dezole si pou m di malerezman, erezman, malerezman pou pouvwa a, erezman pou opozisyon an, erezman pou yon bann moun ki te kont referandòm nan, ebyen vwala, li anile, alò li ranvwaye pou yon dat ke jiska prezan ki poko detèmine. Jiska prezan yo poko di ki lè referandòm nan ap fèt. Sepandan, n ap soulinye, pou n di ke gon bann lajan ki deja depanse. Gen komite konsiltatif endepandan ki te monte, ki koute Leta anpil lajan. Yo gen elaborasyon pwojè konstitisyon an yo te gentan fè pwojè avan nouvo konstitisyon an, yo te gentan ap distribiye nan plizyè kote, anpil moun te gentan genyen l, donk nou pa konnen jiska prezan konbyen kòb ki dekese pou sa a te fèt. Gon bann materyèl sansib ak non sansib ki te deja achte, tout sa nan lajan Leta, nan lajan sitwayen yo, donk nou pa konnen an reyalite konbyen kòb ki te deja depanse. Èske lajan sa yo gaspiye? Èske referandòm nan posib? Donk jiska prezan, anpil moun konsidere sa kòm yon gachi, yon pèt total pou peyi a. Donk se toujou menm mannèv pou blanchiman dajan selon anpil moun. M ap retounen sou evolisyon sa m ap pale de depi premye jen nan peyi a, gen yon tansyon k ap devlope antre gang zame, antre gwoup gang. Sa k pase se ke nan Matisan, Gran Ravin, Vilaj de Dye, Fontamara, nan Tibwa, zòn sa a konstitiye twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens. E mesye yo te toujou ap lèse, gen gwo lèse frape antre yo. Te toujou gen echanj, batay pou teritwa antre mesye yo, jiskaske te gen yon ti pè, te gen yon pè aparant ki te genyen pa rapò avèk kreyasyon G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout kote, tout gang yo te vin federe yo ansanm. Ebyen, batay la rekòmanse pou pi rèd nan twazyèm. twazyèm. Si. M pa konnen si se mwen, men Gelin genlè gen kèk ti difikilte teknik. Désolé. M pa konnen, est-ce que ça va maintenant? Ça va? Wi, wi. Voilà. Mèsi anpil. Alò, m ap kontinye pou m di ke mesye yo te vin federe yo, men batay yo reprann pou pi rèd, kote Vilaj de Dye, Matisan, Fontamara, nan Tibwa, Gran Ravin, mesye sa yo kòmanse goumen antre yo. E lòske batay sa yo ap fèt, gen anviwon 4 depatman nan peyi a ki bloke. Lè m pale de 4 depatman, m ap pale de Nip, m ap pale de Grandans, m ap pale de Sid, m ap pale de Okay, padon, pa Okay, m ap pale de Sidès. Donk sa vle di ke 4 depatman sa yo, yo bloke. Moun ki Pòtoprens pa ka ale nan depatman sa yo, e moun ki nan depatman sa yo bloke totalman. Yo pa kapab vwayaje pou yo ale swa nan Okay oubyen nan lòt depatman sa yo. Donk, se gwo gè, gwo tire ki genyen. Aktyèlman la, Matisan vid tankou yon dezè. E Prezidan Jovenel Moïse pral reyaji 20 jou aprè. 20 jou aprè, Prezidan Jovenel Moïse, kòm prezidan peyi a, li pral reyaji sou sa k pase yo, kote li di se inogirasyon santral elektrik Kafou a ki ta pral fèt 5 jen, men mesye yo, yo leve gè sa pou inogirasyon an pa fèt. Se sa li bay kòm eksplikasyon. Toujou menm pwomès yo te fèt, yo pral goumen kont bandi, yo pral pran dè mezi, yo pral fè tout sa ki nesesè pou yo kwape yo. Men jiskaprezan, anyen. Malgre premye minis AI a, li te reyaji avèk tout gouvènman l lan, yo te reyaji, te di ke yo pral pote solisyon rapid, men malerezman, jiskaprezan, sitiyasyon sa a mete moun Matisan, Gran Ravin, Tibwa tèt anba. Moun sa yo, yo al refijye nan Centre Sportif de Carrefour. Genyen k ap dòmi sou plas piblik nan Fontamara, genyen ki epapiye. E non sèlman leve kanpe sa yo, lese frape sa yo ki te genyen ant gang zame nan Matisan, Gran Ravin, nan twazyèm sikonskripsyon an, ta pral gen yon lòt pwoblèm ankò sou Bèlè, nan ba Dèlma, Dèlma 6, Dèlma 18, Dèlma 2, Dèlma 4, kote gwoup gang ankò yo ta pral lese frape antre yo e lapolis ta pral mete pye nan bagay la, sa w tande a, yo lakoz moun sou pis, sou pis gen yon ekip moun ki andikape e ki bèbè tou, ki nan zòn sa a. Yo te konstwi kay sa yo pou yo, des abris provisoires, yo te konstwi yo pou yo depi 2010 aprè tranbleman de tè la. Mesye ale yo mete dife nan kan moun sa yo. Yo ale, yo mete dife nan kan sitwayen sa yo, nan kan moun andikape sa yo. Non sèlman yo andikape, men genyen ki bèbè, donk yo lage yo nan lari a. Jiskaske Leta ayisyen ale, li pran yo, li mete yo nan lekòl kominal nan Petyonvil. Kote ke nan moman kovid 19 ap fè anpil ravaj nan peyi a, ebyen yo mete moun sa yo nan yon ti chanm tou piti, prè de 400 moun nan yon sèl chanm, pa gen twalèt, pa gen manje pou yo manje, yo pa ka pran swen tèt yo, pa genyen moun, pa gen pèsòn moun ki voye je sou yo, yo just lage moun yo pou kò yo. E lese frape sa ki gen antre gang zame nan peyi a lakoz gen anviwon 8550 moun ki abandone kay yo, ki kite kay yo, ki ap viv dans des sites. M ap pale la selon chif ONM bay. ONM bay 8550 moun. Sa se sa yo bay. Men gen plis moun ki kite lakay yo paske nan Matisan, nan Gran Ravin, anba Dèlma, majorite moun kite kay yo, yo pa kapab pran lari. E alò, yo pran lari, padon, pou yo al chèche sekou lòt kote, swa kay yon fanmi oubyen moun yo kontinye ap dòmi nan lari. Jiskaprezan, Leta ayisyen poko fè anyen ki pwouve ke yo vle ranje sitiyasyon an. E odela de sa, genyen kovid 19 la ankò k ap frape pi rèd nan peyi a. Donk, gen anpil moun ki mouri, gen prè de 400 moun ki deja mouri nan kovid 19 la, anviwon 17 mil moun atrape pandemi an depi lè li kòmanse jiska jodi a. E jodi a, genyen 2 varyan. De vayan ki soti o Brezil e an Angletè, ki rive nan peyi a la, ki ap bay gwo kè kase, gwo tèt chaje. Donk, jiskaprezan, nou pa konnen kòman sa pral fèt. Donk, genyen de gwoup gang ki pwofite pou yo fè dechoukay. Pa egzanp, yo dechouke plizyè magazen manje. Nou te wè resamman, yo antre nan magazen Ti Toni, mache Ti Toni, nan anba a, bò blòk Site Solèy, ebyen nan stasyon Gonayiv, mesye yo antre, yo pran tout bagay ki te gen anndan, gen ki mete dife tou, tout diri, pwa, lwil, tout bagay mache Ti Toni te konn vann, tout pwovizyon alimantè sa yo, yo tout nèt ale. E n ap raple, biznis sa a, se yon biznis ki sèvi anpil moun nan plizyè depatman nan peyi a. Donk sa vle di ke si jodi a li kraze, e se youn nan pi gwo sant alimantè ki gen nan peyi a, yo antre ladan l, yo fè tout sa yo, nou atann ke kapab gen de konsekans aprè. E n ap raple ke nan menm semèn sa a, genyen Jimmy Cherizier, alyas Barbecue, ki antoure l avèk yon ekip moun, yon ekip mesye ki gen zam nan men yo, epi ki fè konnen revolisyon an kòmanse. Donk se kounya yo menm yo di yo pral nan batay, yo ap goumen kont opozisyon, yo ap goumen kont pouvwa, e yo menm di yo ensite pèp la al kraze bank, al kraze makèt, tout biznis boujwa nèt pou yo fè l. E jiskaprezan, ou pa wè anyen k ap fèt de konkrè pou ta di w ap chanje sitiyasyon an. Yon ensekirite ki total, ki blayi sou tout peyi a, malerezman otorite yo toujou ap fè pwomès, men pwomès yo pa vrèman rive akonpli, ateri. Donk se an gwo sa k ap brase bil peyi a, men gen anpil sispens sitou sou dosye kovid 19 la, dosye ensekirite avèk gouvèneman an ou di mwens pouvwa a ki toujou ap pale de dosye eleksyon. Jiskaprezan referandòm nan pa pale twòp, se eleksyon m plis tande. Èske referandòm nan ranvwaye? Jiskaprezan nou pa konnen. Se an gwo sa ki fè la une, ki brase bil peyi a pandan tout dènye jou sa yo, Johnny e Doktè Monalisa Ferrari. E, Gelin, nou remake lòske gon moun mouri an Ayiti, nou toujou di se yon, yo pral peye yon dènye respè. Nou wè sitiyasyon an tèlman grav, nou remake ke du côté de Kwadèboukè, yo rantre nan mitan yon fineray kote ke y ap chante fineray lan, yo kòmanse, te gen de tir ki te, nou te tande pandan ke yo t ap fè fineray sa nan Kwadèboukè, e nou aprann tou yo te brile machin tout fanmi lan ki te nan kòtèj finerè lan. Ki enfòmasyon w genyen sou sa? Alò, s on enfòmasyon ki avere, nan sans ke mesye Kwadèboukè yo, m ap pale de, entre guillemets, les présumés gang 400 Mawozo, ki te anonse resaman, m panse nan jou pase yo, nèg yo te di yo pa ka fè enskripsyon ankò, tèlman gen moun ki ale enskri pou yo antre nan gang nan, donk mesye yo pa ka fè enskripsyon ankò. Yo t ap bay anpil pwoblèm sou wout Malpas la, donk 400 Mawozo aktyèlman la, l ap mete grif li deyò. Yè, mesye yo t ap opere nan Lilavwa, nan Kwadèboukè. Youn nan bagay ki fèt nan Kwadèboukè, se ke gon komisarya ki boule. E wi, dosye sa tou, alò nou pa gen twòp enfòmasyon entèn, ou di mwens plis enfòmasyon, pa egzanp, se yon ankèt pou n ta fè pou n konnen kijan mesye yo fè antre nan yon ponp finèb kote genyen yon antèman k ap fèt e ke pou yo boule kòbiya a, yo boule plizyè machin ki te la. Nou pa gen dè enfòmasyon pou n konnen rezon prensipal la. Men nou konnen gen gwoup gang 400 Mawozo aktyèlman la, li gen grif li, li mete deyò. Dabò, gon gwoup ki nan Chada, nan Kafou Chada, ki ap dirije pa yon prezime chyen mechan. Yo pale de chyen mechan sa anpil. E selon enfòmasyon ki ta genyen, ta sanble 400 Mawozo voye yon sòt de lèt bay chyen mechan nan Kafou Chada pou di l ap E chak gwoup se yon gwoup moun k ap dirije yon gang nan yo. Sa vle di gwoup moun sa yo evolye nan nan a, menm Mawozo sa nan Duval, ki nan Kafou Marasa, se menm 400 Mawozo sa ki nan Santo. E se pa menm 400 Mawozo sa ki nan Lilavwa, se pa menm tou ki nan Chada. Sa vle di, lè yo di w komin Kwadèboukè gen 400 Mawozo ladan l, kòm se sa ki pi koni, men anndan tout Kwadèboukè a. Siyal lan trè mal. Bon, Johnny sanble n pèdi Gelin. Wi, nou retwouve nou, nou retwouve nou. Entènèt la monte desann. M t ap di, nou tande mwen? Enben, ann eseye rezime, paske nou genyen envite nou an ki deja la, nou genyen majistra. Se kesyon an m t ap reponn. Wi, wi. Mèsi anpil. Se kesyon an m t ap reponn. Donk, sa vle di, enfòmasyon yo fèt vre, men fòk ta gen yon ankèt jounalistik ki fèt pou nou konnen egzakteman poukisa yo fèt, kisa, ki eleman deklanchè ki te lakoz sa. Bon, Johnny, m pa konn si w gen d'autres questions, men mwen menm, m kwè. Non, non, m pa gen kesyon, m pa gen kesyon. M panse ke ann eseye pase a vis majistra Desulmé, e n ap jis di yon gwo mèsi a yon gwo mèsi a Gelin pou travay ke li fè sou teren an, pou l toujou kenbe nou enfòme. E m panse ke, bon, e se yon bagay ki ekstrèmeman itil pou nou, pou nou konnen kisa k ap pase e dirèkteman de yon moun ki se yon jounalis ki sou teren an, k ap gade bagay yo e ki ap ba nou yo e an dirèk e jan moun yo di an, san filtè. Donk, mèsi Gelin, nou apresye travay ke w ap fè an e n ap di w kòm dabitid, e anpil prekosyon, pran swen tèt ou e nou konte wè w e si Bondye ba nou jou yo ankò e semèn pwochèn. Mèsi Johnny, mèsi doktè. Se te yon plezi. Eben. Nou pran ti pòz piblisitè jis avan, epi. Nou gen dwa jis pase, n a fè poz la apre, ann jis petèt entwodui doktè Desulmé. M kite tach lan ba ou, Monalisa. Ou kite lonè, lonè pou mwen. Pou entwodui de doktè an doktè. M ap remèt ou onè a paske mwen menm, m te jwi dòk la kont mwen wi la pandan pasaj li e nan New York. E faut-il ke m remèt ou onè a Johnny, pou kapab prezante dòk la, epi mwen menm m a fè lè swivi, m a ajoute yon bemòl sou sa w di a. Ebyen dakò, pa gen, bon nou pral rantre dirèkteman nan bagay yo, men nou vle remèsye Doktè Alix Désulmé ki se yon eli e an Florid, e Miami, e ki se yon manm e gwoup ki rele NHAEON, National Association of Haitian American Elected Officials, e se yon regwoupman de eli ayisyen ki chita ansanm. Donk, Doktè Désulmé se yon moun ki ap travay nan kominote ayisyèn nan pandan trè lontan. Byen si, li lage nou, se yon moun ki te New York avan, epi fredi a fè l lage pye li. Ou konprann? L al pran chalè an Florid, e wè kijan l fre, chalè a fè l byen anpil lòt bò a. Fre, tankou kola 15. Tankou kola 15. Donk, se yon moun ki trè aktiv e ki vrèman ap pouse pou ke nou genyen plis eli ayisyen ameriken ki reprezante kominote an. E donk nou vle di l on kokennchenn mèsi pou disponibilite ke li mete ba nou jodi an. I know that you're extremely busy. I know with the many hats that you have as an entrepreneur, as a doctor, as a vice mayor, that is extremely busy, and family, of course. But thank you so much for being here today. And we hope to engage in a conversation today that has two parts. The first part is obviously we want to talk to you about this most recent experience that you and a number of fellow elected officials from Florida that are members of NHAEON who came up to New York. We want to talk about that experience. And then the second part of it is something that we were going to discuss as Mona Lisa and I, which had to do with the question of whether democracy is a good model for Haiti, but we don't necessarily have to simply focus on Haiti. We can maybe shift it to talk about what democracy really means in the context of our community, the Haitian American community here, and how people understand it, and how important or not for people to embrace it and participate in it. So, Dr. Desulmé, thank you so much for being here and welcome to the Mojo Show. Oh my God. Johnny, I said, Doc, hold it off, Doc. Remember, I said I was going to add to what Johnny had to say. Sure did. Before I pass you the mic, Doc, as the president of NEON, I wanted to, on behalf of the judge and all the other elected officials, Farah Louis, who I was with yesterday, and of course, we spent some time talking about you. You know you had to be the subject of every conversation after you left. But this is to say that, you know, how your leadership has tremendously impacted the work that we've done, are doing, and will continue to do. Your presence in New York meant so much to us, and there was a great deal for us to learn from. And I just wanted to share that with the public. Thank you for the great gesture that, you know, you made personally, because I think a lot of these things always start with the president. It always starts with the leader. It starts with the person at the head. It had to be approved by the president. And I think under your presidency, we've seen, you know, tremendous initiatives that will leave us with a lot of memories. And I didn't expect to, when I heard the delegation was coming, I thought it was just maybe 5 or 6 people. And then maybe at the last minute, somebody will pull out because people are so busy with their own lives. Johnny is usually the only person that I know would pack up everything, regardless of who's going, not going, he's gonna go. Whether he's in Haiti, no matter where he is, he's gonna take off and go. But to see you take off with an entire delegation, and you guys came up here wholeheartedly, you know, san ryen demande an retou, that was truly appreciated. And when you got here, you know, to have watched you guys organize such a major fundraising activity in Long Island, that really struck me in a tremendous way. And I simply wanted to thank you because, you know, part of the work that I was doing, I was desperate for support. And here you came to the rescue as my 911. And you know what that meant. And every second that you spent with me, you know, every single day that you were here really was like millions of years because, you know, during our conversation, whether it was formal or informal, I learned so much that I would say for a future candidate that I can apply and do a much better job. So thank you for your leadership. Thank you for your guidance. And again, on behalf of all of our candidates here, whether they made it or not, I simply wanted to say thank you. Oh my God. Well, first and foremost, well, nobody else is on this Zoom, so my two favorite people. And this is not the politician speaking, but Mona, you know, I call her Momo, Johnny. She is truly, truly a heart. You know, when you get to know and spend some time with Mona and Johnny, and I know you and I, you're someone that I respected a lot and I do call a lot up on. We can't do this work alone. This is a work that is collectively that we do it on behalf of the people because it's greater than all of us. And I think that's the mission. That's what keeps me going. We do what we do because, as you know, Florida, we are leading the pack with over 20 some odd elected officials at all levels. Not in Congress yet, but at all levels. But we are, despite whatever we may have differences, and we do have differences, but we keep one thing in mind: the mission is greater than any of us. So any of us, and we respect each other's post, we respect each other's role, because it's one thing that we are elected, but I always tell members of my caucus that we got to be humble. And when we get up every day, you know, personally, I thank God. And, you know, I don't bear my religion on anyone, but I thank God. And I say one thing, the fact that I am here, I'm sitting here talking to you in this capacity is because God put me here. And then the people of North Miami allow me to do that. So I tell all my members to think about that. And I think once we do that and we know why we're serving the people, then we know why we're really doing what we do. So the mission is greater than all of us. And again, thank you, Johnny. Thank you, Mona. But the work is still, Doc, the work is a lot, and you know. So I do plan to come back before the November election at least twice. And then I'm telling you guys now, after the November election, when we're doing this reception for the incoming members, whoever they may be, of course, I'm announcing it here on the show. The entire community will be invited in a welcome reception for all of the new members who will be elected. And by my count, we may get as much as six or who knows, maybe five or six new members. Well, at least five members. So who knows? It may be six, but at least five for sure right now. Haitian Americans. And that's something all of you guys, Johnny, you, Mona, and the entire Mona Lisa and the entire community need to be proud of. You know, it's sad. Our heart is very heavy. Our beloved judge did not make it as a surrogate judge. But we have others that are on there. And well, you know what? I just thought about it. It might be seven because we had a new appointment in Long Island, a new judge appointed in Long Island. Yes. So you guys are growing. We are. We are. We are. And soon, Astrid in Suffolk County. Well, yes, she's part of, that's why I say maybe seven. Yes, I counted. My math is not bad. Indeed, Doc. Indeed, indeed. So, Doc, tell those people who may be watching for the first time or may be hearing about NHAEON, what is NHAEON and what is the mission of NHAEON? Yes, great question. NHAEON is the National Haitian American Elected Officials Network, which is a network of, I think Johnny explained it very adequately, and a network that was founded in 2009 by Marie Saint Fleur and a group of us right before the earthquake. It was very timely, but it wasn't, it was because of an issue, and I can't think of what was the issue that was happening in Haiti. And right after the election of Barack Obama, we felt that we needed some help from the White House, and we had Patrick Gaspard and some other folks. So we called up on the White House to schedule a meeting, and then that's when we figured we needed to organize, and at the suggestion of, I don't know if the suggestion was the president or Patrick Gaspard, said, listen, y'all need to come up as a group instead of one person coming. And Johnny, we had this conversation not recently, instead of one person coming with the community agenda, it was said to us that we don't care if it's two people that's elected. It needs to be a group. It cannot be one elected coming. It needs to be a group just like in the other groups that are coming. And that's the birth of NHAEON in 2009. So we met quickly. At that time, I remember Mathieu Eugene was the only Haitian American elected in New York City Council. And we had a couple in Spring Valley. I had just got elected myself as the North Miami, the first Black city clerk in the city of North Miami, the first Haitian American elected there. And Marie Saint Fleur, I had just met her. She was the only Haitian American elected statewide to a state legislative post at that time in the US. We had a conversation and we were just started talking and we became friends. And she called me and she said, you as the clerk, you know, you be best as to form as a secretary of this thing, because we need to do research. We need to find out how many Haitians that we have. We knew of Mathieu Eugène, we know of you guys in Florida, but we need to find out if there are some other Haitian Americans who are elected. So that's how NHAEON was founded. And for the first couple of years, after the very successful meeting we had in DC, where we brought everybody together, we kind of stayed as a member focused only because we were dealing with so much, because right after that meeting, the earthquake happened. And we were right there. We were able to get back with Patrick Gaspard in the White House, which Obama helped us out tremendously. The administration did as much as they can to help Haiti. And then we were dealing with TPS. You know, it's like the whole cycle keep going again. So we had a lot of challenges. We were dealing with a lot of domestic issues, but we find that immigration was one of those issues that as local officials, we would have to get into the foreign policy issues, which is dealing with relationship with Haiti. So the mission of NEON at that time was a lot of relationship building, you know, mincing relationship between the US and Haiti. And then over the years, after Marie Saint Fleur left office, right there in New Jersey, we had a young mayor who was a mayor of a city. He became, Joseph Champagne became the chair. And throughout his administration of NEON, there was some transformational thing that happened within that time frame, where the Dominican Republic and Haiti had some stuff that was going on. So a lot of our members got involved. So the public may not know what NEON is because we are a member, we were a member-centered organization, really doing resources, a lot of policy work that was focused dealing with the members. How do we elevate the members so that we could really answer to the public, you know, set policies that really could affect the population. But we quickly realized we need to change that. And we need to focus our mission on domestic policies, policies on civic engagement. I think, you know, policies that would really affect what's happening here. And that really happened when the last president, the last occupant of the White House took office. You know, the Obama years was pretty a kind of honeymoon phase. But when he took office, that everything that we had built up on there kind of changed for the organization, because everything was fight, was the fighting. People that we had in the various departments, the State Department, you know, different things, everything was, it was a roadblock. Although we had one member of Congress, one member of NEON that was elevated to Congress, Mia Love, we were having a lot of roadblock as an organization because of the administration. So then we started dealing with a lot of domestic issues. And then today, our policies changed where we more focus on a lot of domestic issues that calls for the time that we are living now. So our focus is a lot on social justice issues, civic engagement, equality, equity, you know, everything that would encompass Haitian Americans in the fight that we do everyday lives here in the US. And of course, we know, as Johnny and I think we say this a lot, if we take care of here, you know, eventually, you know, that translate, prosper for our folks back home. Johnny, you want to take a bite at the next question? Or you know me, if you let me go, I got several. No, go ahead, go ahead. Okay. So, Doc, in terms of civic engagement, and that has been a focus that Johnny and I have set for this year as part of our goal for the community, because we realize our Haitian community, anpil fwa, kite m di sa an kreyòl tèlman son bagay ki jenan pou nou. E son eksperyans tou ke m kontinye t ap viv pandan ke m t ap fè kanpay avèk kandida nou yo nan eleksyon ki sot pase la. Ou jwenn Ayisyen an di, oh, mwen menm m pa nan politik, se pwotestan m ye, m pa nan politik, se kretyen m ye, m pa nan politik. E sepandan, menm moun sa yo k ap di w se kretyen m ye, m pa nan politik lan, se li menm, on pwoblèm pase pitit li lekòl, li di w konsa, e, m pral nan ofis Mathieu Eugène nan, oubyen li di w konsa, kote Rodney Bichot, kote entèl, kote entèl, li kòmanse site non tout politisyen ki egziste pou l kapab solisyone pwoblèm li. Menm moun sa yo koupe food stamp li, li kòmanse joure tout politisyen, li di w poukisa nou gen tout politisyen sa yo, yo pa fè anyen pou nou. Men, lè gen kanpay, ou di l konsa, men kat la, ou di l se pou l vote, li di w li pa nan politik. How can we eradicate those types of problems? Or how can we, petèt nou ka pa ka eradike yo overnight, but how can we work through those problems in addition to what we're already doing via radio? Ok, m pa konn si w bezwen m bay repons lan an kreyòl, ou konn kreyòl mwen lou. So, si m di yon bagay byen mal, Johnny, oubyen si m pa di li, ou menm avèk Mona Lisa, w ap oblije repare l. M te gentan fè yon ti klas avè w, wi, donk pandan w te pase New York la. Nou te fè yon gwo klas avè m. Gen de bagay. M panse ke an Florid la, nou fè yon bagay ke m panse ke nou gen yon modèl ki itilize, ki yon jan trè byen pou nou, ke nou ka, m pa ka di nou ka prete l non, men nou ka yon jan itilize modèl la. Petèt nou pa gen pwoblèm sa prèske. ki kote ki nou, dabò se fondasyon relijyon yo ki ede nou anpil. Si m ka chita la, se legliz yo ki ouvè pòt yo, se kit se legliz katolik, legliz pwotestan yo, yo gen yon wòl yo jwe, ke yo konnen wòl yo nan sivik yo, e pastè yo tou, kit se pastè yo, kit se pè yo, yo konnen wòl yo jwe a, se yon wòl yo jwe ki enpòtan pou kominote a, pou grandè kominote a. So, yo pa gen yon manm nan yon legliz isit ki pou yo di yo pa nan politik. Non, yo gen dwa pa nan pwosès politik la, men vote a, nou pa gen sa. Nou gen lòt ti pwoblèm, men bò isit, gras a Dye vre, se sa k fè sa nou di, menm si ke popilasyon ap joure nou, n ap pran jouman nan men yo, petèt ke yo vote. Yo vote bò isi a, yo gen dwa pa vote nan chif nou bezwen an, men yo vote. Yo pa vote, nou toujou, ou konnen nou toujou bezwen pou chif la pi wo, men sa se yon bagay ke nou pa ka di bò isi a, yo pa fè l. Yo fè devwa sivik yo, yo fè devwa sosyal yo, yo konnen ke chak eleksyon, kit moun nan pral ann Ayiti, lè Ayiti te bon, lè yo te konn al ann Ayiti, yo fè request absentee a, yo konnen ke li enpòtan, menm jèn moun ki anndan kay la, yo make sure ke se granmoun yo kounye a la k ap fè sa fèt anvan yo deplase. So, m panse ke se yon edikasyon ke nou ka fè l, e pastè yo dabò, pou nou fè yo konprann ki enpòtans lè ke nou gen yon eli, petèt tout kominote, ou wè lè m rive New York la la, ou wè rabay yo, kominote jwif yo. Moun rabay yo pa pran bagay nan men moun, petèt yo di rabay yo, pastè moun jwif yo gentan di yo kisa pou yo fè. Ameriken nwa yo, se pastè ameriken yo ki di yo kiyès ki pou yo vote. So, kit se panyòl yo, tout kominote ki vin apre nou, se konsa yo fè li, kit se italyen yo, se la baz yo chita. So, nou menm panse ke kòm yon kominote k ap vini, si ke nou gen yon travay pou nou fè ansanm avèk yon edikasyon, kit se nan legliz yo, kit se nan kote nou gen pou nou fè l la, m panse ke se yon bagay ke nou gen pou nou fè l, e nou gen anpil ti lòt edikasyon tou pou nou fè. Men afè ke moun nan di w li pa nan politik la, tout bagay nèt se politik. Moun nan k ap di w li pa nan politik, se politik sa. Sa l di w la ye a, menm sa l di w la se politik li ye. So, se yon repons politik li ye. M panse ke once they understand meaning lan de sa yo di a, yo ap konprann pouvwa yo vin genyen an. Ke lè ke yon kominote gen pouvwa, yo konprann pouvwa yo genyen an. Kit ou pa renmen Alix Desulme, ke w pa renmen Monalisa, w pa renmen Johnny, sa pa gen anyen pou l fè avèk ke ou pral mete yon bilten pou youn nan moun sa yo. Bilten an ou pral mete a, se ou pral mete l sou travay ke y ap fè deyò nan kominote a. Pèp mwen gen moun ki gen dwa di m konsa ke, a, m pa renmen w pèsonèlman non, men mwen renmen travay w ap fè a. Ke m asepte sa, m apresye sa. E m di moun nan tou mwen m pa renmen w tou. M gen dwa pa menm konn moun nan tou. Ou konprann mwen? Yon egzanp. Petèt m kapab pi bon gen dwa pa konnen yo. You know, but that's the way it is, that's life. Ou ka konprann? Men, but the bottom line is ke se konsa, men travay m ap fè a, se pou tout moun, se yon greater, se pou tout kominote a li ye. M p ap fè l pou ou endividyèlman, ou menm kounye a la si w gen yon pwoblèm, ou gen dwa vin kote mwen, mwen gen dwa vin reponn de pwoblèm nan. Men lè m ap fè yon bagay, se tout kominote a m wè. E moun sa, si moun nan apresye travay la pou n avanse kominote a, l ap oblije konnen fò l met men nan manje a. E pou l met men nan manje a, se vote. So here's my next challenge that I'm still facing. E nou remake tou nan lòt kominote yo, lè gen eleksyon, ou wè rabbi yo pa egzanp, oubyen menm kominote Bangladesh la, m fè eksperyans sa hands on, kote ke yo abòde m, yo di, Doc, what can I do? How can I help you? Kisa, you know, di m kisa w bezwen, kijan m ka ede w avèk eleksyon. E si pou yo òganize yon ti event pou ou, yon ti evènman, y ap òganize l pou ou san pwoblèm. Ok, but nan kominote pa nou an, nou wè filantwopi se yon bagay, se kòmsi m ta di w, se yon mo ki pa ta menm fin twò egziste nan vokabilè pa nou. E lè w ta resi rache yon ti grenn dola nan men Ayisyen an, lè w gade w wè dola a mouye, tèlman l peze l Washington kriye, tèlman l peze Washington. So, how can we get our community to understand philanthropy? Well, gen de bagay, e m panse ke ou di l byen. Li pa egziste, poutèt nou, li pa egziste vre. Because fò ka konprann kilti nou, nou pa gen bagay sa lakay nou. Lè ke eleksyon ap fèt, se kandida yo di ki bay lajan. So, kounye a la, ou pa ka vini pou expect ke yo menm pou ap bay. So, se on bagay ankò, edikasyon vin tounen ladan li. So, ankò, se yon ti, se ti pa, ti pa pou nou pran. E lè w gade isit, se sa k fè sa m trè fyè de New York, kote ke nou chita jodi a, pou n ap pale, e nou prèske gen 100 Ayisyen Ameriken ki eli nan Etazini. E an 97, ke afè Abner Louima te rive New York City, tande wi, 97, bon mwen, m gradye 97, m te gentan kite New York, se isit mwen gradye. So m kite New York 93. So m te kite New York deja, so sa pa, sa prèske w ap wè de kilè a kilè y ap pale la. Nou menm, lè n al match nan Brooklyn Bridge la, lè yo te di Ayisyen bagay sida yo, ou wè de early 1990. So, lè w byen gade vre nou an jan, nou gen yon kominote vre, nou pa prèske la. Se yon kominote ki jèn k ap vini an. Men nou menm nan tèt nou, nou te dwe gentan la akoz de lòt kominote, sitèlman nou fè pwogrè anpil. So, m panse ke nou pa bay tèt nou anpil kredi, nou pa bay tèt nou ase kredi. M panse de sa. That's number one. E m panse ke fò nou bay tèt nou anpil kredi sou pwogrè nou fè. Because pa gen lòt kominote lè w ap gade, kit se italyen an, kit se jwif la, kit se lòt. E lòt moun sa yo tou, yo genyen lòt bagay ke nou menm nou pa genyen. Lè w gade jwif yo, yo genyen, m ka di sa, yo gen tèt ansanm youn, yon bò. Dezyèmman, yo gen anpil lajan. Yo gen lajan ke kote ke yo gen richès, an nou di sa, premyèman. Dezyèmman, an nou gade latino kominote yo. Latino kominote yo, menm si yo pa gen lajan, menm jwif yo genyen an, men yo gen anpil non, nonm de moun. Petèt ou gen anpil kominote, ou genyen potoriken, ou gen tout de South America yo, ou gen lòt yo ki vin fè latino kominote a, ou gen de prèske 50 milyon de moun ki la, so gen chif yo. So, yo gen dwa pa gen lajan, yo menm, yo gen chif yo. Nou menm sa nou genyen? Nou pa gen anyen. Nou pa gen absoliman anyen. Doc, we don't have nothing. Ki jan granmoun yo konn di la, nou pa menm gen bagay pou nou pise. Nou pa gen anyen, anyen. Men, se Ayisyen nou ye. Nou gon sèl bagay, Doc. Nou gon ti frekan nan kò nou. Sa nou genyen ni. E nou itilize l byen. Nou itilize l byen, on jan, men, but we cannot be too, what's the right word, nou pa ka overconfident avè li. Because lè ke w ap pale ansanm avèk anpil moun nan kominote a, yo panse ke nou ta sipoze, ke administrasyon ta sipoze fè pou nou. Nou pa ka, ou di li, nou pa bay lajan nan kanpay, nou pa volontè. Mo volontè yo pa menm konnen menm. Wi. Because Bondye fè w te wè sa k te pase m, Dòk. Non, Ou te wè sa k te pase m. Non, men se isit tou, se tout kote. So, lè w gade sa yo byen, men nou gon bagay lakay nou kote where we expect more than nou bay. E se yon bagay ki nan nou, se yon bagay ki de, se konsa l ye. So, m panse ke lè nou byen gade bagay yo, lè nou byen mete yo ansanm, wi, nou fè anpil ti pwogrè, nou gen anpil pwogrè n ap fè, but at the same time, fò nou mete bagay yo nan context pou nou konnen egzakteman ke, ok, se la nou ye, se la nou vle ale, chak kominote pou yo rive. Sa k fè mwen jan pouse eli yo, se de bagay. Mwen sonje yon konvèsasyon we had avèk de twa eli nan White House la avèk Prezidan Obama. Youn nan bagay li te di, li te di pa gen yon kominote ki avanse, kit ou vle l, kit ou pa vle l, ke san l avanse avèk moun li eli yo. Period. So, kit ou vle l, kit ou pa vle li, se moun ke ou eli yo, kit se nan, lè w byen gade l, kit se CPAC pou moun jwif yo, kit se Naleyo pou panyòl yo, whatever gwoup la, Se moun sa yo ki bagay, ki se biznis, bagay Chamber of Commerce. Se pa moun sa yo ou vin pase to gain political power. Se konsa peyi a fonksyone. Nou menm si nou poko rekonèt sa, m panse ke nou, kòm nou se yon kominote ki jèn k ap vini, we need to kind of understand and figure it out. Se ke, kijan pou nou, lòt kominote ki gentan vini yo, e bon bagay ke n ap refè, kijan yo fè li, nou menm kijan pou nou swiv yo. Bagay yo gentan la pou nou deja. Se swiv n ap jis swiv yo, yo gentan fè li, and it's very successful for them. E nou menm, n ap fè li yon jan, which is moving very, very fast for us. Ke kote ke yo, m panse m t ap di w sa, Mona Lisa, kote ke y ap di nou, sa k fè nou pa al mete pou nou fè yon gwoup, menm moun, menm New Jersey tou, yo mande pou gwoup New Jersey a, pou nou fè eli Caribbean American ki genyen nan Etazini. Mwen di m pa ka pran chaj sa, si m poko menm òganize tout Ayisyen yo. So, but yo kòmanse gade. Because, e lè yo fin di m konsa ke apre panyòl yo nan ale yo ki genyen, se Ayisyen ki lòt gwoup ki òganize konsa. I didn't even know that. I didn't even know. Here we go again. Anpil moun toujou ap pran nou kòm egzanp. E se sa m toujou ap di moun. Ok? Deyò lè y ap gade nou pafwa, nou parèt on ti, yo konprann, yo toujou pran nou pou big deal. Se sa k fè m toujou di la, otan de sa, otan sa kapab depann de nou, ann wè si n ta ka sispann mete dirty laundry nou deyò, kite ke lè lenj sal se lave an fanmi, ann kenbe yo anndan, ann wè si n a rezoud pwoblèm nou yo entènman, ou konprann, avan yo pran lari pou sòt yo pa gentan soti deyò. E m panse, anpil nan kominote nou yo bezwen yon dyalòg. Aktyèlman gon kansè k ap wonje kominote ayisyèn nan nan New York, nou bezwen yon dyalòg. Ok? E resamman, sa k rive se ke nou gade nou wè gon ekip ki monte k al kanpe nan mi an plèn ri, k ap sal politisyen ayisyen nou yo. E tandi ke w sot eksplike l la trè byen, e kote ke w ap eksplike, avan 2010, nou pa t gen tout ayisyen sa yo nan ofis. Avan 2010, nou te yon pèp ki te. Bon, si m ta retounen nan ti istwa, se yon istwa m pa menm vle repete ankò, Johnny tande l twòp, li bouke avèk li. Ou sonje te gon epòk ou te nan high school, se te ti boat people yo te konn ap rele nou, se te booty scratcher yo te konn ap rele nou. Men nan jounen jodi a nou gen des élus ayisyen, m panse se yon bagay ke anpil moun ta vle ke legacy sa ta ka kontinye, kote ke ni yonn, e m panse kòm òganizasyon tou, e m panse l t ap fè sans, li t ap bèl pou n ap groom the younger generation to be the next Alix Desulmé. Ou gon jèn ti Farah Louis k ap grandi la, gade kijan w vini, ou chita avèk Farah, ou fè lekòl avèk Farah, ou konprann, nou fè yon assessment de tan l sot fè nan ofis nan 2 dènyè ane k sot pase la yo, epi pou ap ede l pou l pwojte, si lè l fin gen eleksyon, kijan l pral fonksyone, kijan w ap sipòte leadership sa. Yes, but, So how do we Wi, and that's what we do. In anndan òganizasyon pa nou an, e m panse se youn nan bagay ke nou pa fè anpil bri ansanm avè li, e sitou ansanm avèk manm nou yo, because youn nan, lè w ap, ou sou tèt yon òganizasyon, tout moun se leader. Se yon tèt chaje, wi. Because, you know, they are leaders. Fò w konprann ki orè moun nan, ki lè, ki fason de kominikasyon ki bon pou moun nan. So to try to bring everybody together. But one of the things that nou bon, se resous nou wè ke nou ka bay tout manm yo, pou nou wè ke kijan, kisa ka pi bon pou yo, because at the end of the day, se sèvis nou bezwen pre pou yo bay konstitiyan yo. Kisa yo fè ki travay pou yo, ki jan de network nou fè pandan nou ansanm. Se sa k fè sa, mo network la, because lè ke nou t ap, lè Nian te fonde a, nou te gon anpil tan Mari t ap di mwen lè m ap pale ansanm avè li, lè non an, pou yo te kreye non an, depi anvan yo vini Washington nan, lè yo vin avèk network la, it's really a network of us, because nou pa anpil. Hopefully we will be to a big network, but right now, network la se l'un ede lòt, l'un rele lòt, everybody in the network, kote ke nou kominike, pa sèlman kit se nan, nou gen gwoup nou, it's only members only ki anndan gwoup sa, kit se nan WhatsApp, kit se nan private social network nou, nou gen, ki kote ke nou gen resous nou, kit se jij yo gen chanm pa yo, bagay judicial yo pale, ke moun tankou mwen ki pa jij pa ka antre, kit se moun ki nan bagay politik yo tankou mwen menm Farah, moun bagay sa yo. So petèt anpe issues yo nou gen lè n ap deal avèk TPS, lè nou pral batay, lè nou pral fè estrateji. Anvan chak reyinyon pou n al rankontre avèk, kit se avèk White House la, kit se avèk DHS, kit avèk State Department, kit se avèk USAID, kit se avèk whatever nou gen pou n al rankontre avèk Attorney General, whatever gwoup la la, fò nou fè yon estrateji. Ou konnen nou gen Carl Racine, nou gen lòt gwo, gwo, gwo moun sa yo ki nan òganizasyon an tou. Even when they coming in a meeting, there's ways that we do certain things to show them, because lè ke moun sa w ap di a nan New York la k ap joure yon eli a, I think it's a little lack of education. Because youn nan bagay ke nou konnen, ke kit se isit, kit se nenpòt kote, you cannot do that. That's number one. Menm si w renmen eli a ou pa renmen eli a, you cannot do that. Because se tout moun ou ki eli moun sa w ap joure. Èske ou konprann mwen? Ou gen dwa pa dakò avèk desizyon moun nan. E fò nou ka di yon bagay trè byen ke moun isit moutre w sou dènye prezidan ki te eli a. Ou wè ke yo pa t dakò, anpil moun pa t dakò avè li, anpil nan nou. Johnny desann tout isit, n ap fè, nou gen pwopagann ou fè. Men zafè ke yo pral kraze brize akoz de sa ou wè jis nan dènye ou wè sa k pase a lajan y ap met moun sa yo, y ap klasifye moun sa yo, FBI vin antre, de moun ki t al fè dezòd, se dezòd li ye, ou pa ka fè anpe bagay ke ki pa nòmal nan lè w rive pou kraze yon sòt de enstitisyon. Nou menm nou gen respè. Se sa k fè sa m di w nan Florid la pa gen sa. Nou gen respè pou pozisyon an. Nou gen dwa pa respekte moun nan, non, m p ap di sa fò. Men ou respekte pozisyon an. Akoz de sa, ou pa ka fè bagay konsa. Ou pa ka al joure, ou gen dwa pa dakò avèk moun nan. Men ou sipoze pou respekte moun ki vote pou moun nan. An patan m ap fè yon ti blag, an pasan konsa n ap fè yon ti blag. Medam yo konn rele m pafwa, m di ret tann mwen, avèk kiyès m ap pale? M ap pale avèk Farah Louis oubyen m ap pale avèk council member a? Di m ak kiyès pou m pale pou m konn kijan pou m ranje bouch mwen. Always, always honorable. Always. Ak kiyès m ap pale? M ap pale avèk onorab Desulme oubyen avèk Dòk la m ap pale, zanmi m? Èske w konprann? Yes. M panse li enpòtan paske ou ka pa renmen moun nan, la pèsòn moun nan, men ofis, tit moun nan pote a, pozisyon moun nan pote a, m panse li digne de respect. M panse ant nou menm Ayisyen ak Ayisyen, nou dwe Men pwoblèm lan, youn nan bagay nou wè ke moun yo, nou menm eli ayisyen yo ki isit, nou pran anpil, anpil, anpil baf, si m ta ka di sa byen, nan nivo sa. Because nou gen yon kominote n ap jere ke, kòm mwen di w sa, nou oblije vin antre nan foreign policy ki pa menm domèn nou. Nou pa nan kongrè. Nou pa sipoze antre nan bagay TPS. Nou pa sipoze al nan batay, al nan pale avèk White House, al nan pale avèk Biden, al joure moun yo. Men nou fè li. Because we have to. Men se sa kominote nou mande. Nou menm, akoz de kominote mwen, tout moun nan kominote mwen, nan zòn kote m ye a, tout moun nan vil mwen gen cell phone mwen. Akoz mwen konnen ke ka gen moun ki pa ka ekri email pou voye bon mwen. Men, eli blan ou etranje a, yo pa nan bagay konsa. E yo menm tou, e se pwoblèm sa a, Ayisyen k ap joure w la, k ap joure eli ayisyen an, yo pa pral joure yon blan eli non. Jamè monchè. Jamè. So, se la pwoblèm lan vin rete a. M pa konn si e langaj la k ka pwoblèm lan pou yo, si e de twa lang lan yo gen dwa pa ka met mo yo ansanm, men on respè yo gen pou yo, e gen anpe bagay y ap mande nou, yo pa ka, yo p ap mande lòt moun sa yo, akoz de kilti a yo on jan konfòtab avè nou, e nou konprann sa tou, nou asepte li, because se sèvis n ap bay kominote a, men nou pa vle ke pou yo pa respekte nou tou akoz de sèvis la n ap bay la. Because nan konsèy mwen an kote m ye a, anpe bagay yo ap fè, y ap fè ansanm avè nou kòm Ayisyen, nou konnen yo p ap fè l avèk blan. Pèp blan se imèl sèlman l ap bagay yo, se pa imèl. Mwen menm yo rele mwen, y ap pale avè mwen, y ap pale. Menm lè yo rele ton yo pou yo pale ansanm avè mwen, avèk blan, se de bagay diferan. E m aksepte sa. E non, non, moun mwen yo trè respektab. Wi, m ap jis ba w yon egzanp de kijan n travay. Men an menm tan tou, e kite m, let me play devil's advocate for a minute. Nou gon kominote tou an menm tan, kote ke n ap gade yon deklen ki egziste nan mitan kominote ayisyèn nan. Il fut un temps où real estate, pa egzanp, anpil building nan New York, oubyen menm an Florid tou, nou te gen Little Haiti, nou rete nou wè Little Haiti ap disparèt. Nou wè nou te gen yon pakèt bèl building sou Nostrand Avenue, sou Rogers Avenue, Flatbush, Ocean, Ayisyen te gen yon pakèt nan building sa yo. E se yonn nan konplent ke kominote a gen aktyèlman, yo di, kijan fè nou pa t gen pèsonn ki ede nou goumen pou nou te kenbe real estate sa yo? Kijan w ta ka reponn a yon kominote ki ap vini avèk konplent sa yo devan w, Dòk, etanke politisyen? Wi, men lè yo di kijan, kisa yo te bezwen pou politisyen an te fè pou yo, pou yo te bagay, genyen building nan. Because kounye a la ou nan domèn real estate, se investor, moun ki gen lajan, moun ki gen, yon bagay m panse ke nou gen pou nou fè nan kominote nou an, se generational wealth, ke pou nou edike tout kominote a de li. Because yon bagay ki m panse ke kit New York, kit Florida, kit Massachusetts, nou tande menm bagay la, ke kòm kounye a la gen korona, yo pa ka fè l an Ayiti, nou gon pwoblèm, se vann kay yo pito al an Ayiti, wi. Mande w sa y a pral fè, e pwoblèm sa a se yon pwoblèm ke ou wè, m pa konnen si se yon pwoblèm, m pa ka konprann li. E se yon pwoblèm, m panse se yon lòt show pou nou fè sou li, pètèt se yon pwoblèm ki trè enpòtan. M poko menm nan building yo nan ansanm avè w non. Because ou vin nan peyi a, anpil nan yo se nan eso yo antre, nan sousou, jan yo rele l la, yo achte kay la. Yo gen 3 a 4 timoun. Ou wè jwif la, yon sèl bagay yo genyen, e lòt kominote yo, wealth yo genyen, se pitit yo, pitit pitit yo ki pou genyen sa. Generational wealth. Yo bezwen ke pou pitit pitit yo, pou pitit yo vin pi byen pase yo. Men nan kominote pa nou an, ke nou vin wè ke on sòt de fenomèn, mwen ka di sa, ke kote ke moun yo panse ke timoun yo sipoze okipe yo. So, m pa konnen si se yon kilti, kijan bagay la vin ye, m ka konprann ke sitiyasyon an nou pa menm jan avèk lòt moun, sa se yon lòt bagay ke m ka konprann, men ou pa ka di m ou gen 3 timoun, ou gen yon kay, ou fin fè tout efò achte kay la. Epi tou, ou rive nan yon nivo, menm si ke timoun yo ta di w non, yo pa bezwen kay sa. Anpil nan yo pa menm di timoun yo menm si y ap vann kay la, se vann yo bezwen pou yo vann li, se kòb la yo wè pou y al bati an Ayiti. Kounye a la, lè y al bati an Ayiti a, kit sa pa bon pou yo, yo pa reflechi byen non. Kit sa pa bon pou yo an Ayiti, yo panse ke yo ap touche ti sosyal sekirite a lòt bò a. Lè yo vin malad, yo pa bagay, yo pa gen infrastructure ki si ke lavi a gen dwa pa vin bon pou yo, yo ka gen pou yo retounen bò isit. Yo pa panse avèk youn nan sa. So, jan bagay la vin pase a, yo vann tout bagay yo, yo gen timoun sa yo k la. So, kounye a la menm lan, anvan n ap antre nan zafè building lan, so, ou pa gen absoliman anyen ankò, ou al an Ayiti. E ou konnen kòb pa rete. An Ayiti, kòb la pase. Ou pa gen kay ankò, yon bagay vin rive an Ayiti. So sa k pase? You gotta come back over here. Se sitizèn ou ye. Oubyen ou gen rezidans. A kiyès w ap rete kounye a la? Timoun yo gran. E yo pa t kite kay la. So se tout kote n ap jwenn pwoblèm sa. So sa se yon pwoblèm ke pou nou kòmanse rezoud, because kounye a la, e lè sa w ap wè panyòl yo kounye a la ap vini, e kay sa yo, yo pa t kenbe yo nan bon kondisyon, panyòl yo ap achte kay sa yo, panyòl yo nenpòt ti kòb yo ba yo cash, yo achte yo, yo byen repare yo, y ap move yo deyò. So, lè w ap pale de gentrification nan, Ayisyen yo menm ap ede sa fèt. Se son pwoblèm anpil nan nou ap genyen. Ke kote kay sa, yo te gen dwa kenbe l. Bon, si yo te bezwen kòb la menm, yo te gen dwa refinanse l. Yo di m ap pran kòb la, nou menm timoun yo n a degaje nou. A fèk gade nou, kay la la pou nou, m p ap vann li, n a degaje nou avèk kay la. E yo pran kòb la, y al fè sa yo fè an Ayiti, kay la tou ret la, timoun yo t ap kenbe li. So there's a lot of things ke nou te gen dwa fè. So pou nou antre nan kesyon building lan, ke on bagay ki trè, trè, trè senp, m panse ke si ke de twa moun te ka met tèt yo ansanm, ke wi, li enpòtan pou nou menm nan kominote a ta ka gen yon sòt de investor, moun ki gen lajan pou achte yon building, pou gen 2, 3 milyon dola pou achte yon building, sitou nan New York, ke fò gen kòb pou achte building an. Fò gen kòb, fò gen kredi. Se sa ki pi enpòtan. Ou gen dwa pa gen kòb, fò gen kredi. E anpil nan nou pa gen kredi. Sa se yon lòt bagay. Ki yon lòt show ankò pou nou fè. Yon lòt can of worm. Yon lòt can ki very, very important. So those are the type of work that we do, but we do it with our members so that they can empower our community, because lè ke nou pa gen yon kominote ki djanm, se nou menm li afekte on jan. E li trè enpòtan pou nou travay sou kesyon sa yo. Men pou nou fè sa, pou politisyen ede w, fò ka, si w pa gen kredi, ou gen yon ti kòb, sa politisyen ka fè pou w la? Bon, menm si w ta gen kòb la, bank la p ap apwouve w. Politisyen pa ka al di bank la, fò, you know, there's certain things ke nou menm kòm eli, gen anpil bagay nou pa ka fè. Donk, si m ap tande w la, donk, m ap tande w pale de de bagay an rezime. Youn ladan yo, se yon edikasyon sivik e slash politik. E ou bay yon pis konkrè ki se e angaje e kominote relijyez lan, pastè yo, pè yo, etc., pou ede yo fè travay sa a. Donk, it's almost like a train the trainer, but at the very least, ensure that the pastors and the priests truly understand and have bought into this and can actually share the message with the flock. So that's the first part that you gave. The second part that I heard is, to summarize it, se éducation financière. Paske tout sa w ap eksplike yo, se le fait ke moun yo pa konprann kòman sistèm ekonomik e finansyè lan mache Ozetazini, e koulye a ou pran tout aspè kiltirèl ki genyen, e ou gen yon premyè jenerasyon ki toujou atache avèk Ayiti, donk ki fin travay byen di isit, ki vle vann byen ke l genyen isit pou l al fè yon bagay ann Ayiti, ann atant ke kòm li gen pitit, se timoun sa yo k pral okipe l lè l granmoun, paske pitit se baton vyeyès, olye ke lòt kominote, pa tout, men gen anpil lòt kominote ki yo menm yo fè l alanvè, sètadi ke yo wè ke sa ki enpòtan pou yo menm, se ke fòk yo kite, tankou m te konn travay nan restoran, e lè y ap fè maryaj, e m konn travay nan maryaj yo, epi w ap wè ke se Italyen, Irlandè, Jwif, eksetera, olye yo bay kado, yo gen yon gwo sak, se lajan moun yo bay. Yo di w, epi paran an gen dwa di, ou wè li lonje yon kle bay koup lan. This is your first house. You gonna get married and you have no mortgage. You have no rent. Èske w wè? Donk, m panse ke se sa m tande nan sa w di yo, se sa m konprann nan sa w di yo. A civic education, civic slash political education, and engaging the religious community. And then on the other side, a financial education, an edikasyon finansyè. And I think, lè ke nou, lè nou fini apre fredi a, wi, apre eleksyon sa fin settle an novanm lan, fredi a fin pase, maybe next year, si bagay yo yon jan desann, nou gen pou nou tounen anba nouvo chair NIAN nan, ke whoever that might be, ke kote ke nou pral kòmanse fè sa, nou pral fè anpil outreach nan New York, nou gentan pran state yo, New York, Massachusetts, Connecticut, kote New Jersey, kote nou pral nan legliz yo, nou pral fè sa avèk manm nou yo, nouvo manm nou pral genyen nan roster avèk manm ki la deja yo, ke kote nou pral nan legliz yo pou nou pale ansanm avèk, nou pral fè sa anvan the 2024 election cycle. Because li trè enpòtan pou yo wè nou ansanm avèk eli yo, ki kote ke nou pral edike moun yo pou yo konprann enpòtans la. E nou pral fè sa de several de county nan New York, nou gentan gen aksè nan tout votè ki gen nan New York yo. We have access to a lot of the database. So nou gen anpil travay n ap fè nan infrastructure ke nou pral fin fè sa apre eleksyon sa k fin pase a la. Men sa w di a se kle. Because nan kilti chinwa, ou konnen edikasyon se li ki enpòtan pou yo. Grann timoun yo. Lè yon timoun fin gradye, grann nan, fyète grann nan, se pou yo, menm si yo mouri pòv, dabò se fyète e fanmi an sa. Pou grann nan mouri pòv, pou timoun nan vin etidye lekòl, vin fè sa l gen pou l fè a, de kit se isit, kit se whatever peyi a ye a, akoz de, you know, akoz de edikasyon li, y ap fè nenpòt sa pou l fè pou yo peye pou li lekòl pou li. Trè enpòtan. Ke on bagay konsa nou menm nan kominote nou an, nou pa mete enpòtans la ankò nan edikasyon. Ke on bagay nou te konn fè. Lontan, m sonje lè ke lè w al lekòl, ou gradye, high school la pa, diplòm la pa pou ou. Se fanmi an k konn pran ni lè w rive nan chak salon. Se li ki pa, kounye a pa gen sa ankò. Timoun yo pa menm al nan high school menm, w ap pale de fini. So we need to kind of, fò nou gon bagay pou nou fè. E Dòk, ou ka wè n sot bat yon ti bravo lè w ap di travay ke NHAEON pral fè atravè lèzegliz la. E mwen menm avè w pandan n te New York la, nou te fè yon pale sou sa. E nan eksperyans ke m te fè pandan kanpay, ni kanpay ke n te fè 2 zan de sela avèk Farah Louis, se kanpay nou sot fè avèk jij la tou. E plizyè lòt kanpay avan sa nou kapab di, paske sa fè depi an 96 nou kapab di nou angaje nan zafè kanpay sa yo. Depi sou Major, bon, avan 96, nan 92 nou kapab di, avèk Major Owens nou te toujou konn fè e jan de kanpay sa yo. Men yonn nan konplent kominote a toujou genyen, se ke yo di se sèlman lè eleksyon nou wè nou. Legliz yo toujou di sa. Se sèlman lè eleksyon. Apre sa ou pa wè yo, ou pa tande yo ankò non. E m panse se yon travay ki pral ekstrèmeman nòb, li pral e li pral trè enpòtan, li pral de grand enpòtans nan kominote a, pou se pa sèlman lè nou bezwen vòt moun yo, nou wè yo, men pou nou kenbe yon prezans kontini au sein de la communauté. Pou nou òganize de town hall, pou nou òganize de dyalòg avèk moun yo, se pa nan radyo oubyen nan televizyon y ap wè nou, men pou moun yo santi prezans nou. Ou konprann? E pafwa, wi, ofis politisyen yo konn ouvè, se vre, epi yon lòt ti moman ou gade wè moun nan se l ap rele m. Mona Lisa, e m te rele zanmi w yo wi, e m t al nan ofis yo, sekretè yo te trè mal elve. M di m pa vle tande konplent sa yo ankò, men m panse si yo kòmanse wè nou bokou plis, y ap konekte plis avèk nou, epi petèt tou konplent ke nou genyen de filantwopi a bay yo pa renmen bay la, sa pral plis ankouraje yo bay, paske y ap di, a bon, entèl se pa premye fwa nou wè l non, li konn abitye travay pou kominote a deja, se pitit pa kominote a li ye. Nou p ap dekouvri tri pou n mete pay, se pa nou li ye, se pou li n ap vote. Wi, sa w di a se sa, because menm nan Florid la gen anpil eleksyon ki fèt, nou wè ke afè filantwopi a nan bay, nan politik a, nou gen anpe ki kòmanse, sa kòmanse chanje a little bit. Ke mwen gon pwogram granmoun ke mwen fè, ke a lot of them, it was very touching. Ke they decided, dènye fwa m te, you know, I was running, and I didn't ask them. Ke yo di yo pral fè yon fundraiser pou mwen. It was very, very touching. E kote ke yo rele zanmi yo, ke 20 dola, 25 dola, ke yo menm yo kolekte, yo vin bay, yo, you know, m panse ke moun yo konnen moun k ap travay pou yo. E se yon bagay mwen toujou di moun, ke depi ke w ap travay, kominote ap toujou wè ke yo menm yo pral defann ou de travay ou fè. E nenpòt moun, li toujou pi di lò ke pou gen eleksyon, mwen m toujou di moun li pi fasil pou gen eleksyon avèk ke pou reeli. Lè w ap kouri pou reeli, se sou record ou w ap kouri. Imagine lè ke ou gentan genyen. That's something that's different. So it's very, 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 very different. Yep. So, Johnny, n ap kite dènye pati a pou ou. You gonna wrap it up? Bon, yon lòt fwa ankò, mwen vle remèsye Doktè Desulmé pou prezans li. E m panse ke ou mete anpil bagay nan djakout nou jodi an. E m panse ke eksperyans sa ke nou sot fè avèk eleksyon ki sot pase la a, kote ke gen, malgre ke nou pa gen tout, men nou gen yon bon nonb de eli ayisyen ameriken ki pral vin reprezante kominote an. E rezime ke w fè pou nou pa rapò a konpreyansyon politik ou de demokrasi an e angajman kominote an nan demokrasi sa a pa rapò a kijan yo kapab patisipe aktivman, kijan tou moun ki eli yo, yo gen yon wòl pou yo jwe pou asire yo ke yo pwòch avèk kominote a. E vrèman se yon rezime, yon ti rale ki pral vrèman ede nou nan travay ke nou gen pou nou fè isit New York. E nou kontan ke w ap tounen. E n ap fè yon jan pou nou jere fredi a pou ou, pou ke se pa lè fredi a fin ale ou tounen. Men, ankò yon fwa, nou vle di w yon gwo mèsi pou travay ke ou ap fè, travay ke ou te fè pandan dènye eleksyon sa yo avèk tout delegasyon ki te monte an. E nou remèsye w davans pou pwomès ke w fè an tèm de travay ke w pral vin kontinye fè avèk eli ke nou genyen bò isi yo pou angaje avèk kominote an plis e sitou avèk kominote relijyez lan. Yon gwo mèsi davans. E vrèman, nou di w, doktè, gwo mèsiman e pase yon bon wikenn. M pa konnen si yon dènye mo ke w vle di, men n ap di w pase yon bon dimanch e sètènman yon trè bòn semèn. E nou espere kontinye konvèsasyon ansanm avèk ou paske nou gen anpil pou nou aprann non sèlman de eksperyans ou kòm eli an Florid, men kijan ke nou ta kapab itilize eksperyans sa yo nan travay ke nou vle fè isit nan New York, epi pi globalman pou ede Ayiti. Ankò, m ap di mèsi anpil e chapo ba avèk ni ou menm e Doktè Monalisa pou travay n ap fè nan New York la. On bagay ekstrèmman ekstraòdinè, sitou pou lè n ap fè travay kominotè, anpil moun pa konprann travay sa n ap fè a ki trè enpòtan. Men lè w gade New York jounen jodi a, Johnny, nou te gen 17 kandida ayisyen-ameriken ki te nan eleksyon. 17 la, se lè w gad roster a, ou gen 17 kandida ayisyen-ameriken ki te nan eleksyon. Sa yon bagay ki te ekstraman, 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 you know, extra, very important. Ekstrèmeman. Yes, yon konpliman, fò m di nou, chapo ba, because m wè ke nou gon ti jwèt n ap jwe la ansanm avèk Florid la, m wè ke nou ta renmen pou nou ta ka pase sou Florid, men nou menm nou pa pran gòl sa yo, nou pa pran sa yo. Men nan 17 la nou wè ke nou gen Astrid ki poko, se an novanm li gon challenger ki an novanm, ke nou poko konnen ki sa ka pral ye, men nan 16 la ki gentan, ki sot te gen primary, ki te gentan pase nan primary sa la ki pase la, ki te fèk pase madi, si Dye vle, ki te fèk pase a, nou gen 5 nan yo, nou konnen ke ki devan. So n ap gade nan 5 la, n ap di congratulation avèk 2 nan yo, kòm nou di, jij nou an, our beloved judge Pat Meke, kòm surrogate judge Dwayne Paul, jij Dwayne Paul, she's still a judge, men nou gen Cassandra A. Johnson, ki genyen nan Long Island, ki mwen di nou, nou te gen yon lòt jij, Philip, ki Long Island, Philip Solages, ki yo apwente nan Long Island, ki nan New York la, lè w byen gade, nou pral gen 4, a prèske 4 jij ki nou pral genyen ki pral sou bench la. Ou genyen Dwayne, ou genyen Valerie Cartwright, ou genyen Cassandra, kounye a la, epi tou ou genyen Philip Solages. So, pral gen 4 jij, plis 2 ankò ki nan, ki nan Spring Valley. So, ou pral gen 6 jij ke lè w byen konte yo vre, ki nan New York sèlman. E nan New York City, premye fwa, ou pral gen, ou pral fè istwa, ou pral gen, nou gentan garanti ke Farah pral gentan gen plas li la, men nou pral gen prèske 3 lòt manm ki ka join Farah ki Ayisyen Ameriken ki pral vini nan konsil la k pral join Farah. Sa se chapo ba ankò, an bèl travay e nou wè New York ap avanse. Ok? Mèsi anpil. Mèsi, mèsi. Donk, se yon plezi. Thank you. Bye bye. Ebyen, Monalisa, e lè a rive sou nou, malgre ke nou pran ti reta, e m konnen ke n ap pase avèk yon lòt aspè nan emisyon an. Avan ke nou pase ladan l, e m ta renmen petèt e di remèsye e anpil nan sipòtè nou yo. E donk, si w pèmèt mwen, petèt m ta fè sa, epi lè nou tounen, e m ap lage kòn nan nan men w. Jwèt pou ou kounye a. Le Mojo Show vin jwenn nou jodi a gras ak sipò Cap Lamandou Lotel ki tabli nan vil Jakmèl ak Villa Théodore ki chita nan mitan Pòtoprens nan katye Debussy. Si w al Jakmèl oswa ou Pòtoprens pou vakans oswa pou biznis, epi ou vle desann nan yon lotèl kote ou alèz kon mèt Blèz, sèl chwa w se Cap Lamandou nan Jakmèl ak Villa Théodore nan Debussy. Ou ka kontakte yo dirèkteman sou sit wèb yo, caplamandou.com oswa villatheodore.com. Le Mojo Show vle remèsye John Laguerre ki se yon sipòtè fidèl show a. John Laguerre se yon pwofesyonèl ki ka reponn a tout bezwen finansye nou tankou asirans sante e asirans lavi. Pa kite se lè malè rive pou n di si n te konnen. Kontakte John Laguerre nan 347 204 58 61. 347 204 58 61.